PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne PAM TV yo, nou vin avèk yon lòt videyo pou ou, yon lòt aktyalite konsènan Roody Roodboy e Kadilak. Roody Roodboy trete Kadilak de ti mimi. Donk se aktyalite sa nou pote pou ou, gade pou wè kijan ou kapab abòne chanèl. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Nap envite chak grenn abòne Pam TV pou yo al abòne chanèl sa ki rele Bejin All Rich la konnya la. Nap jwenn link lan anba videyo sa. Pa bliye abòne chanèl Bejin All Rich. Nap jwenn tout dènye epizòd yo sou li, tout dènye aktyalite yo sou li. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa nap envite w fè sa konnya. Ebyen nou pral rantre nan gran dosye a. Menm avan ke nou kòmanse, nap di w kisa ki koz diskisyon sa. Ebyen, jenòm sa ke nap gade nan videyo a li rele Lil Jay. Misye te gen pou l te fè yon mizik avèk Kadilak, selon sa ke li di. Ta sanble Kadilak pa fè mizik la avèk misye, epi Kadilak li menm deside soti mizik lan pou kont li. Ebyen misye pibliye menm yon videyo live ke Kadilak ta fè avèk mizik li an, pou l ekri sa anba videyo a pou l di san konsyans mimi myaw chèche enspirasyon paw. Donk se sa ki pral vin kreye yon gwo diskisyon, yon gwo gwo pale anpil ant Roody Roodboy avèk Kadilak. Kounye a la nou pral rantre nan dosye a pi fon pou n fè w konprann plis toujou. Ebyen nou rantre nan fon dosye a kounye a la pou m di w men ki tweet ki bay anpil pwoblèm nan moman an la. Tweet sa ki se Mimi Miaw ke Roody Roodboy li menm menm entèprete de Lil Jay la ki te deja di ke mizik lan se pou li a, Roody Roodboy itilize menm pawòl misye a pou l di Mimi Miaw. Ebyen Roody Roodboy ta pral jwenn yon repons nan men Tony Mix oubyen Tony Mix ta pral fè pale anpil avèk dosye a pou l di pran pòz nou pa wè si se Kadilak Roody Roodboy rele Mimi Miaw la. Yo manje l nan men Kadi konnya. Ba l manje mizik piti a voup voup. Donk se konsa e Tony Mix li menm deside li menm fè yon tweet pou l di Kadilak konnya la se ou menm ki Mimi Miaw, ou menm ki toujou ap di Roody Roodboy vòlè mizik ou, ebyen se ou menm ki lage nan bagay sa. Nan yon ti kras tan, nou ta pral jwenn Kadilak ki kouri fè yon videyo, ki kouri bay prèv, kouri di me ki rezon ki fè ke se pa mizik misye ke l vòlè, ann gade dat yo pou n wè èske se misye oubyen e Kadilak. Ann swiv videyo a ansanm. Banm fè ti videyo sa byen rapid koz m tande gon koze la kap pale la m vle pwouve. Pwojè pam nan rele Game kap fèt. E sa se Logic Pro lap tou baw dat ou te fè paw la. Sa vle di pwojè m nan fèt premye jen 2020 a 5 è 28 men ni Game kap fèt. E son mizik m fè e banm ouvri pwojè a. Son mizik m fè kote yon fanm ansent pou mwen. Fanm nan fon pitit. Li fè pitit la epi li pa banm pitit la li ba yon lòt nèg pitit la epi pou paske m pa gen lajan lòt nèg la li menm kap okipe timoun nan menm lèm vin gen lajan m revandike m di mwen papa pitit la sa se sijè pam nan m pa konnen si gen lòt sijè kòman l ye epi pwojè a moute ann tande. Jodi a m vin ak verite a gen anpil mo m pa konn kijan pou m kòmanse sa se pwojè pam nan e ki la depi sa se pwojè pam nan ki la depi premye jen. M pa konn pa nèg la depi ki lè l la. Al gad konvèzasyon l te gen avèk manadjè m, dat li te gen l lan, epi konpare dat yo n ap wè kiyès ki gen rezon. Byen rapid. E al konpare dat yo n a wè kiyès ki gen rezon byen rapid. Rèd. Epi. Ebyen aprè videyo sa fin pibliye, Kadilak li menm deside li menm reponn dirèkteman Roody Roodboy pou di se vòlè ki toujou vle rele bare vòlè an premye. Rest in peace makomè. Donk se konsa ke Kadilak dirèkteman deside reponn Roody Roodboy e anba tweet sa li deside ekri yon ti mesaj tou piti pou Roody Roodboy pou l di gade vòlè kap vin di mimi myaw. Pèp la konnen w sou non sa deja, men verite a. Donk se konsa ke Kadilak li menm kategorikman reponn Roody Roodboy paske l santi Roody Roodboy dirèkteman se avè l lap pale paske piti a se menm mo sa li te itilize an palan de atis la ki se ki rele Lil Jay la. ki te itilize Mimi Miaw la, enben misye itilize menm Mimi Miaw sa pou l reponn Roody Roodboy. Donk ou menm ki se fanatik Roody Roodboy, ou menm ki se fanatik Kadilak, kisa w panse de entèraksyon nèg sa yo? Èske w panse vrèman Kadilak vòlè mizik Lil Jay la? Oubyen èske w panse reyèlman se yon fason Roody Roodboy ap chèche pou l mete plis zye sou li paske l gon nouvo pwojè li pral soti nan kèlke jou la? Pa bliye kite kòmantè anba videyo sa. Tchaw! Mwen son ice dog. Moute sou beat m kraze l plat. Bitch. Pull up sou trap tankou smoke. Drip drip tankou low baby. Twòp level, twò fò. Depi w tande m ou tou freaky. Bitch ou nan chanm la pran gigit. The same thing every day. Koule molly boule piltri. Trap sa m chaje sòs nigga. Fuck fake k ap met plug nigga. Pa pè pikan m tankou anch nigga. M ap briye nan trap tankou lò nigga.